Alelouya, alelouya. Ce que sa bouche a dit, sa main l'accomplira. Alléluia, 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 Alléluia. Car il est notre Dieu. Car il est notre Dieu. Car il est notre Dieu. Du rocher de Jacob, toute l'œuvre est parfaite. Ce que sa bouche a dit, sa main l'accomplira. Alléluia, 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 Alléluia. Car il est notre Dieu. Car il est notre Dieu. Car il est notre Dieu, notre haute retraite. C'est pour l'éternité que le Seigneur nous aime. Sa grâce en notre cœur jamais ne cessera. Alléluia, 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 car il est notre espoir. Car il est notre espoir, car il est notre espoir, notre bonheur suprême. De tous nos ennemis, il sait quel est le nombre. Son bras combat pour nous et nous délivrera. Alléluia, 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 Alléluia. Les méchants devant lui, les méchants devant lui, les méchants devant lui s'enfuiront. comme l'ombre. Louons donc l'Éternel, notre Père, notre Dieu, notre Père, quand le Seigneur pour nous, qui pourra contre nous? Alléluia, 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 Alléluia. Triomphe en Jésus, triomphe en Jésus, triomphant en Jésus, et vivons pour lui plaire. Louons donc l'Éternel, notre Dieu, notre Père. Le Seigneur est pour nous. Amen. Contre nous qui sera? Alléluia, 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 Alléluia. Triomphant Jésus, triomphant en Jésus, triomphons en Jésus et vivons pour lui plaire. Alléluia, amen. Encore une fois, mes chers amis, mes bien-aimés dans le Seigneur, nou salye w jodi a. Se yon privilèj pou nou retwouve w, pou nou di w byenvini avèk nou abò a lemisyon de Yon ti gout dlo ki ka sove lavi. Ou raple w ke se emisyon Yon ti gout dlo ki ka sove lavi, se yon emisyon ebdomadè ki pase tou lè dimanch a konte de 8 è. Malerezman, jodi a nou kòmanse un peu tard. Nou kòmanse un peu tard, men Bondye fè gras kanmenm, nou anlè. Nou di ou byenvini avèk nou, nou di deja mèsi avèk frè Walnito, avèk lòt zanmi nou, sè nou ki t ap like pou nou. E nou swete ke Bondye kontinye beni nou, beni fanmi nou e gade nou. Jodi a, nou di Bondye ankò mèsi pou favè li ak mizèrikòd li anvè nou. Nou santi nou rejwi pou nou rejwenn liy sa avèk ou e nou deja swete ke le Senyè kapab pèmèt ou pase yon moman beni ansanm avèk nou a la glwa de Dye. Jodi a, nou kòmanse yon manyè diferan, nou kòmanse avèk yon kantik ki se nan 9 fransè Chant d'Espérance. Nou kòmanse emisyon an yon fason diferan e gen rezon pou sa. Nou di Bondye mèsi tou. Paske li pèmèt nou anlè. E vle ou pa, menm si genyen obstak, menm si genyen difikilte, n ap fè travay la jan nou dwe fè l, a la glwa de Dye. N ap raple w, ou menm ki monte avèk nou, ki konekte avèk nou pou la premyè fwa, ou branche emisyon Yon ti gout dlo ki ka sove lavi. Yon emisyon ki gen titilè li sèvitè w, frè w ki anfas ou, frè Almando Sirius. E, enben, emisyon an, nan kisa, objektif emisyon an, li pa lòt ke e konseye w, ou menm ki deja nan bak lan, ki deja nan wout lan avèk Jezi, e al di lòt yo tou ke yo, lòt ki poko aksepte Kris kòm Senyè e Sovè yo, ke yo genyen yon moun ki renmen yo anpil, ke yo gen yon Sovè, yon Senyè ki renmen yo anpil, ki te aksepte kite wayòm li, twòn li, pou l te kapab vin vèse san l alakwa sou latè peche a, pou l te kapab pèmèt nou rekonsilye avèk Papa a. Ebyen, jodi a, ankò yon fwa, mes bien-aimés, nou di w yon byenvini e ke moman sa kapab yon moman beni pou mwen, pou ou, à la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Jodi sila a, nou pral pase yon moman ansanm nan lapriyè e anplis nou pral fè yon kout meditasyon sou yon tèm ke Lespri Bondye t ap eseye pale avèk mwen sou sa, pou nou pale sou sa, ki se yon tèm ke nou pral devlope pi devan. E pa dekonekte, rete branche pou nou kapab ale kote Bondye. Nou pral priye dabò, epi answit n ap retounen pou nou kapab kontinye avèk emisyon an à la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Tendre Père, dans le nom de Jésus-Christ, nou apwoche kote w, Pè, ou menm ki se Bondye nou, ou menm ki se Alfa, ki se Lomega, ou menm ki se premye, ki se dènye, Pè, dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ, Sauveur et Seigneur qui règne au siècle des siècles. Nou apwoche du trône de la grâce pou nou vin mande w gras, pou nou vin mande w padon pou peche nou yo. Nou vini, Seigneur Dieu, avèk yon kè rekonesan, nou vini, nou apwoche du trône de la grâce, car ou di, Seigneur Dieu, nan antre ou menm avèk nou, pa gen lòt entèmedyè sinon ke le Seigneur Jésus-Christ. Sinon ke le Seigneur Jésus-Christ. Pè, nou onore w. Nou di w mèsi paske ou san parèy. Ou san parèy paske ou mèvèye. Ou mèvèye nan lavi m, nan lavi fanmi mwen, nan lavi madanm mwen, nan lavi pitit mwen, Seyè, ou gran e ou pa gen tankou w, Seyè. Lè n ap chèche tout kote sou latè, lè n ap gade aux alentours de nous, Seigneur, nou reyalize ke pa gen lòt kote ke nou kapab jwenn pi bon sekirite sinon ke anba zèl ou. Se youn nan rezon, Seigneur Dieu, ki fè ke nou vini kote w jodi a ankò yon fwa, nou vin mande w gras, nou vin mande w padon pou sa nou fè k pa nan volonte w, pou sa nou fè ki pa fè w plezi, o Seigneur, nou vin mande w gras. Ou menm ki se Alfa, ki se Lomega, ou menm ki se premye e ou se dènye, ma aswè sila Bondye, nou di w mèsi pou chak frè ak sè nou yo ki konekte avèk nou anba liy nan, swa sou YouTube lan, swa sou TikTok lan. Senyè, nou beni non w. N ap mande w tanpri, Senyè, pa sispann repann gras ou sou lavi yo, pa sispann kouvri yo, pa sispann, Senyè Dye, e pwoteje yo, paske nou ap viv nan yon mond ki tèlman pyeje, Bondye. E gen anpil bagay, Senyè Dye, si nou pa kache anba zèl ou, mond lan, sistèm mond sa ka pyeje nou. Pè, nou vin di w, Senyè Dye, kache nou, kouvri nou, Senyè, anba gras ou. Kache nou e kouvri nou anba pwisans Lespri ou, Senyè. Ou menm ki se Alfa, ki se Lomega, ou menm ki se premye, ki se dènye, ou menm ki p ap janm chanje, Senyè, ou menm ki p ap janm chanje, ou gen tout pouvwa, ou fè sa w vle, jan w vle e lè w vle, Senyè. Bondye lavi a, nou di w mèsi pou gras ou fè nou. Mèsi paske w renmen nou, Senyè. Mèsi paske w toujou la pou nou. Mèsi paske w pa janm kite nou sèl, Senyè. Ou se Bondye nou, ou se Papa nou, ou se referans lavi nou, Bondye. Lavi nou nan men w. Nou depann de ou, Jewova. Nou depann de ou, Senyè. Nou nan men w. Lavi nou depann de ou, Papa. Ou fidèl. Ou san parèy nan lavi nou. Mèsi, Bondye, paske w toujou la. Wi, menm jan an kantik lan, menm jan, Senyè Dye, kantik lan di, ou toujou la, toupatou kote nou pase. Menm jan sèvant lan chante kantik la, Bondye, l di, toupatou kote nou pase, Senyè, ou toujou la. Se vre, Bondye, si se pa t ou menm ki te la pou nou kòm yon refij, kòm yon abri, kòm yon ranpa, Senyè Dye, sistèm mond sa te ka anglouti nou deja, l te ka fin avèk nou. Men Pè, nou di w mèsi enfiniman paske ou fidèl e ou reyèl, ou. pwouve kilès ou ye, ou pwouve ke w se yon Bondye ki reyèl, ou pwouve ke w se yon Bondye ki fidèl, ki gran nan lavi nou deja, Senyè Dye. Oh, Senyè Dye, si nou pa ta pran tan pou nou rakonte fidelite w, pou nou rakonte grandè w, pou nou rakonte kilès ou ye, Senyè, nou t ap pi gran engra ki egziste, paske si nou ankò egziste, Bondye, se gras ou ki fè nou la. Se gras ou ki fè frè Walnito la ak fanmi l jounen jodi an. Anpil difikilte pou yo pa t reyini, Bondye, men ou te kanpe pou sèvitè, ou te kanpe pou frè nou, Senyè. Ou te kanpe, Senyè Dye, pou chak byeneme, Senyè Dye, ki te gen fanmi yo ann Ayiti, men ou pèmèt ke yo retwouve fanmi yo, Senyè. E sila yo tou, Bondye, ki ann Ayiti, n ap mande w, pa sispann repann gras ou, pa sispann gade yo, pa sispann kache yo, Bondye, paske, Bondye, nou rive nan yon moman kote ke pèp pa nou an, Bondye, gen de seri bagay ke n ap fè, nou tèlman mechanste, nou ale tèlman lwen, Senyè Dye. O, nou vin pa gen okenn sansiblite, nou vin pa gen kè moun ankò, Senyè Dye, tèlman n ap fè sa k pa bon, tèlman n ap tiye frè, pwòp frè pa nou, Senyè, pwòp zantray nou n ap tiye, pwòp zantray nou n ap detwi, Bondye, nou mande w padon pou tout mal sa yo n ap fè an, nou mande w padon pou tout mal sa yo n ap komèt lan, Senyè Dye, pou tout atwosite sa yo, Bondye, pou tout, Senyè Dye, mal sa yo, Senyè Dye, kote ke lènmi an itilize kè nou, li antre, li enfiltre, li mete mechanste, li mete, Senyè Dye, espri de kriminalite nan nou, Senyè Dye, nou fè mal san gade dèyè, Senyè Dye, nou detwi pwòp frè nou, pwòp sè nou, Senyè, pwòp san nou yo, Senyè, pwòp, Senyè Dye, konpatriyòt nou n ap detwi, Senyè Dye. Se yon ènmi k fè sa, Bondye, n ap mande w tanpri, di ase pou nou, di ase pou nou, Senyè, di ase pou nou. Pandan nou envite w, Senyè Dye, vin pran le plen kontwòl de atmosfè emisyon Ti gout dlo ki ka sove lavi. N ap mande w, Senyè Dye, pa pase lwen peyi nou, pa pase lwen peyi kote n ap viv ki se Chili, Bondye. Pa pase lwen, Senyè Dye, vwazen yo ki alantou nou, Senyè Dye. Pa pase lwen, Senyè Dye, o, frè ak sè nou yo, konpatriyòt nou yo ki eparpiye partou dans le monde, Senyè Dye. O, pèp ayisyen an, Senyè Dye, istwa nou transfòme an menm jan avèk istwa pèp Izrayèl la, Bondye. Nou eparpiye partou dans le monde. Nou eparpiye partou dans le monde, Senyè. E sesi, tout kote nou ye yo, Senyè, yo an majorite kote yo pa vle wè nou, majorite kote nou son kat make, majorite kote yo, Bondye, nou, Senyè Dye, debil, nou pa gen kominote ki fòt, ki solid e ki soude. Bondye, n ap mande w tanpri fè nou gras. Tanpri fè nou gras kòm moun, kòm pèp, e, Senyè Dye, kòm nasyon ki rete sou bout tè a, Senyè Dye, n ap mande w tanpri, Bondye, fè nou gras. Fè nou gras, Bondye Jezi m nan. Senyè, Sovè m nan, Redanmtè m nan, fè nou gras. Nou nan men w, nou nan men w, nou nan men w. O non de Jezi nou priye w, ou menm ki gen tout pouvwa e w ap renye pou tout tan. Amèn. Nou pral kontinye adore Bondye. Nou pral chante yon dezyèm kantik. Answit, n ap antre nan 103, fransè, Chant d'espérance. Amèn. Lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre où sont inscrits les noms des coupables absous. Dans le ciel où jamais nous aurons joie, droit de vivre sous le regard de Dieu. Le repos sera doux lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre où sont inscrits les noms des coupables absous. Dans le ciel où jamais nous aurons droit de vivre sous le regard de Dieu. Le repos sera doux. Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Serons-nous, nous serons tous assis à la table du Maître, jouissant du bonheur des amis tous les coups. Comme nous a connus, nous pourrons le connaître sous le regard de Dieu. L'amour sera bien doux. Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Direz-vous, Éternel, nous connaîtrons les charmes pour ne plus les quitter. Nous retrouverons tous des amis dont la mort nous coûta tant de larmes. Sous le regard de Dieu, le revoir sera doux. Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Ouvrez, ouvrez vos cœurs aux appels de la grâce, aux délices du ciel. Dieu vous incite tous, quel que soit le péché, le sang de Christ l'efface. Sous le regard de Dieu, le pardon est bien doux. Venez tous avec nous au divin rendez-vous. Venez tous avec nous au divin rendez-vous. Ouvrez, ouvrez vos cœurs aux appels de la grâce, aux délices du ciel. Dieu vous incite tous, quel que soit le péché, le sang de Christ l'efface. Sous le regard de Dieu, le pardon est bien doux. Venez tous avec nous au divin rendez-vous. rendez-vous. Venez tous, venez tous avec nous au divin rendez-vous. Venez tous, venez tous avec nous au divin rendez-vous. Venez tous et entrez, venez tous avec nous au divin rendez-vous. Venez tous, venez tous, venez tous avec nous sans exception au divin rendez-vous. Venez tous ouvrir vos cœurs avec nous au divin rendez-vous. Venez tous sans exception, venez tous au divin rendez-vous. Venez tous avec nous, venez tous avec nous au divin rendez-vous. Amen. Gloire à Jésus. Encore une fois, mes frères et sœurs, nou salye w, nou swete w la plus cordiale bienvenue. E n ap raple w ke w branche emisyon Yon ti gout dlo ki ka sove lavi, yon emisyon ki pa gen lòt objektif sinon ke pou ankouraje w, ou menm k ap mache avèk Kris, epi envite sila yo ki poko aksepte Kris kòm Senyè yo, kòm Mèt yo, pou envite yo vin rejwenn nou nan wout lan, pou envite yo rejwenn nou nan grand fanmi sa, yon fanmi ki son fanmi tout bon. Yon fanmi ki son fanmi tout bon nan Jezi Kri le Senyè. Mes chers amis, mes bien-aimés dans le Seigneur, jan mwen te di li nan kòmansman emisyon an, jodi an nou pral fè yon ti pale sou tèm sa a ki se lògèy, un virus pour la vie des chrétiens. Lògèy, un virus qui détruit et qui ravage la vie chrétienne. Lògèy, le virus qui détruit la vie chrétienne. Lògèy. Lògèy. Le virus qui détruit la vie chrétienne. All right. Eskize wi, fon ti tann mwen. Mezanmi, mes chers frères. Fon ti tann mwen. Nou prale abòde tèm sa ansanm. Nou prale fon pale. Tèm sa ansanm à la gloire de Dieu. Ok. Lògèy. Voyons. Par définition, par définition, selon Larousse, selon le petit dictionnaire Larousse, le mot d'orgueil, c'est un nom masculin qui définit comme yon surestime de soi, yon surestime de sa personne, yon surestime de sa personnalité. Lògèy. Nou konnen ke nan Labib, lògèy se eleman prensipal, se eleman de baz ki te koz la chit de Lucifer, l'ange de lumière? L'orgueil. Maintenant, tèm ògèy lan, li globalize nan lavi imèn. Ògèy, pa definisyon, li di se yon aspè nan lavi yon moun ki kwè ke li sipase ozot, ki genyen yon estime de soi ki mete li pli wo ke lòt yo. Ògèy kisa, ki objektif ògèy? Ògèy pa la pou l fè lòt bagay sinon ke fè moun nan kwè ke li siperyè avèk yon lòt. L'orgueil est là pour nous rendre incapables de reconnaître que nous sommes égaux. Ògèy lan, li pa gen lòt objektif ke pou l mete nan tèt nou ke nou plis ke yon lòt. Dans l'histoire de la Bible, nou kwè ke selon la Genèse, Satan ki se te Lucifer, l'ange de lumière, ki te okipe yon pòs espesyal dans le trône de Dieu, dans le royaume de Dieu, ki te okipe yon plas primòdyal, men Lògèy, la haute estime de soi te fè Satan, akoz bote li, te fè l jije ke l nesesè pou l sipase Bondye ki te kreye l la kòm anj de limyè. Mentenan, Nou rive nan yon aspè ou nan yon pwen kote ke lògèy, Satan antanke pyonye de l'orgueilleux, des orgueilleux, Satan kòm pyonye, ebyen, Sa mission est d'ancrer dans les humains cet esprit qui est l'orgueil. A rappeler que le péché entre dans le monde par Satan le diable. Le péché entre dans le monde par Satan le diable. Amen. Le péché entre dans le monde par Satan le diable. Voyons ce que dit la parole dans le livre de la Genèse. Voyons ce que dit la parole de Dieu. Puis, dans Genèse chapitre 2, Genèse 2, n ap wè, n ap kòmanse li nan apati de vèsè 4 lan. Genèse chapitre 2. Ki pou tit li genyen la formation de l'homme et de la femme. Voici les origines des cieux et de la terre, quand ils furent créés, lorsque l'Éternel Dieu fit d'une terre et des cieux, aucun arbuste des champs n'était encore sur la terre, et aucune herbe des champs ne germait encore, car l'Éternel Dieu n'avait pas encore fait pleuvoir sur la terre. Et il n'y avait point d'homme pour cultiver le sol. Mais la vapeur s'éleva de la terre et arrosa toute la surface du sol. L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Il souffla dans ses narines un souffle de vie, et l'homme devint un être vivant. L'homme devint un être vivant quand Dieu, quand l'Éternel, le Créateur, a soufflé un souffle de vie en lui. L'homme devint un être vivant. Puis, Dieu planta du jardin en Éden, du côté de l'Orient, et il y mit l'homme qu'il avait formé. L'Éternel Dieu fit pousser du sol des arbres de toute espèce, agréables à voir et bons à manger. Et l'arbre de la vie au milieu du jardin, et l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Alléluia. Voyons le verset 15. L'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin pour cultiver le jardin, pour le cultiver et pour le garder. Le verset 16, l'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme. Tu pourras manger tous les arbres du jardin. Dans le verset 17, il y a un point à mettre sur ce verset. Mais, après chaque conjonction de mais, pawòl ki vin aprè yo, yo toujou di ke pawòl sa, se pawòl sa ki pou dwe plis peze, plis pran an konsiderasyon. Mais, tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Sa se lòd ke Letènèl Dye te bay avèk Adan aprè ke l te fin plase l dans le jardin d'Éden. Et l'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. L'Éternel forma de la terre. Seigneur. Amen. E Amen. Voyons le verset 21. Alors l'Éternel fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit. Il prit une de ses côtes et renferma la chair à sa place. L'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme et l'emmena vers l'homme. Et l'homme dit, voici, cette fois, celle qui est os de mes os et chair de ma chair. On l'appellera femme parce qu'elle a été prise de l'homme. Le verset 24 dit, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, ils deviendront une seule chair. Voyons. Au troisième chapitre, au troisième chapitre, il dit, Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait faits. Il dit à la femme, il dit à la femme, il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent, nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Mais quant au fruit de l'arbre, quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point et vous ne toucherez, n'y toucherez point, de peur que vous ne mouriez. Alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point. Mais Dieu sait, le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme des dieux, connaissant le bien et le mal. Amen. Amen, mezanmi. Le serpent a séduit à la femme. Il a séduit à la femme. Il a séduit à la femme pour lui faire faire le péché, pour lui faire commettre le péché. Maintenant, Satan ki te presipite, apre l te fin presipite par Letènèl, li te antre nan sèpan an, ki se yon animal ki rize, ki se yon animal, lè l vle atrape yon pwa, li fè tout jwèt avèk animal la pou l kapab atrape l. Se menm jan an, Èv te fini pa tonbe nan sediksyon ke sèpan Satan te fini pa konvenk li. Poukisa Satan te fini pa konvenk Èv? Se paske Dieu avait donné la volonté à l'homme de prendre des décisions. De prendre des décisions. Dieu avait délégué cette légation à l'homme. Nous pouvons prendre des décisions. Nous pouvons prendre des décisions. Mais toutes les décisions ne sont pas bonnes à prendre. Toutes les décisions ne sont pas bonnes à prendre. Nous pouvons certes prendre des décisions, mais toutes les décisions n'est pas bonnes à prendre. Nou kapab deside fè sa nou vle. Nou kapab deside fè sa nou vle. Men, tout sa nou vle fè, li gen yon bagay ki mache avèk li. Pou m tounen nan sijè an, ki se lògèy, le virus qui détruisent et qui ravagent la vie chrétienne, mwen te fè parantèz sa avèk ou pou m kapab rive nan sijè a fon, pou m montre w ke kote Satan an ki te lanj de limyè, ki te Lisifè, lanj ki était au contrôle de l'orchestre de Dieu, de l'alabanza de Dieu, ebyen, Satan te, Lisifè te jije li te rive nan yon moman li te dwe sipase Dye, puiske Dye te kreye l, se te la créature la plus belle que Dieu avait fait. Lisifè se te kreyati ki te pli bèl. Se te anj ki te pli bo. Men akoz bote li, akoz pouvwa ke Bondye te ba li, li te santi ke li nan nesesite pou li sipase kreyatè li a. Ebyen, puiske Lisifè sa a, apre ke ògèy ki te antre nan kè l, pou l, ki te fè haute estime ke l te genyen an, te fè Dye ki pa gen egal e ki p ap janm gen egal, ki Dye te presipite l, Dye te presipite l, e puiske li menm antanke chèf dòkès, li te gen de zanj ki te pwòch avè l, ki te bon patnè l, ki te bon disip li, ebyen, yo te tonbe ansanm avèk li, puiske li te gen yon ekip ki te soude avè l, kòm yon chèf dòkès. Ebyen, Satan, wòl li aktyèlman, li itilize menm sa ki te koz Dye te fè li kite wayòm nan, ki se lògèy, li itilize menm ògèy sa pou l kapab detwi la les relations des hommes avec Dieu. Satan itilize menm strateji sa, li mete ògèy anndan nou, li mete ògèy anndan nou, e ògèy la ki son viris, ki son maladi kontajyez. Lògèy ki son maladi kontajyez, Le dyab mete viris sa anndan asanble yo, anndan nou menm k ap mache avèk Kris, pou nou kapab pa rive o but final. Voyez-vous, mes chers amis, but ògèy li pa la pou fè lòt bagay ke kondwi nou vers le bas. Ògèy li la pou l kondwi nou vers le bas. Ògèy, objektif ògèy, lè Satan mete l nan kè yon imen, se pou l kondwi w vers le bas. Ògèy pa janm fè moun moute vers le haut. Ògèy pa janm fè moun moute. Ògèy lan l ap plonje w desann. L ap plonje w desann. Ògèy lan, l ap fè w panse ke se monte w ap monte. Lespri dògèy lan, ki bi li? Ki bi l e ki objektif li pou nou lè pou nou menm lè kretyen? Objektif li, se kondwi nou vers le bas, se kondwi nou vers le royaume ténébreux. Se mennen nou al jwenn Satan avèk alkolit li yo. Espri ògèy ke Satan eparpiye nan kè lèzòm. Espri ògèy sa ki fè mwen pa kamarad frè m nan, frè m nan pa kamarad mwen, sè m nan pa kamarad mwen, sè m nan li pa kamarad sè pa l la. Hein, ou konprann? Espri dògèy la, li pa la pou l fè lòt bagay ke sinon pou trennen nou vers le bas. Mes chers amis dans le Seigneur. Mes chers amis dans le Seigneur. Maintenant, nou, antanke sèvitè e sèvant du Seigneur Jésus-Christ, nou antanke des enfants bien-aimés de Dieu, Nous devons faire le mieux de nous-mêmes pour ne pas tomber dans cette tentation. L'orgueil, c'est la tentation. C'est la tentation qui nous pousse à croire que nous sommes supérieurs aux autres. Lògèy se yon lespri ki la pou l konvenk nou ke nou siperyè, ke nou pa kanmarad yon frè, ke nou pa kanmarad yon sè. Lògèy, li pa la pou l fè lòt bagay sinon ke pou trennen nou vè labou. Kote ke Bondye te fouye men l, li te pran nou. A raple ke le peche li koz ke tout sòt de maladi sa yo antre anndan nou menm kòm kreyati. Le peche koz ke ògèy antre, lipokrizi antre, lajalouzi antre. Vwala poukwa ke Vous et moi, nous devons être prudents, mes chers bien-aimés. Nous devons être prudents. Youn nan bagay ke nou bezwen reyalize, se ke lè moun nan ògeye, w ap fasil wè ke moun sa, li fasil pou l ap di ke li pa ògeye. Nou dwe trè pridan. Anpil fwa, lespri ògèy la konn anndan nou, men nou pa rann kont si l anndan nou. Espri ògèy la, li ka anndan w san ke ou pa rann kont ke w ògeye. Kòman ou pral ka idantifye ke w se yon moun ki ògeye? Kòman ou kapab idantifye ke w se yon moun ki ògeye e ke ou bezwen chanje fizi w depòl? Vwala la kesyon, mes chers amis. Comment savoir que nous sommes des orgueilleux et que nous devons changer notre fusil d'épaule? Kòman nou kapab chanje fizi nou depòl? Kòman nou kapab fè pou nou sòti nan stad ògèy lan? Ògèy lan. Lògèy Premye bagay ou bezwen konnen, ògèy ka fè ke ou kwè, ou kwè, ou pa ka pale ak nenpòt moun. Ògèy. Ògèy ka fè ou kwè ke si ou pale avèk yon moun ki pa kretyen, sa ap e deranje lafwa kretyèn ou oubyen sa ap detwi relasyon ou menm avèk Dye. Ògèy. Ògèy ka fè ke ou gen yon frè ou ki nan nesesite yon bagay, malgre ou kapab ede l, malgre ou kapab sipòte l, malgre ou kapab soutni li, ògèy fè ou di jan de moun sa yo, se pa moun sa yo ou sipòte, se pa moun sa yo ou bay afè w, se pa jan de moun sa yo ou ede avanse. Ògèy. Ògèy li la pou l simen divizyon nan yon kominote, nan yon fanmi, nan yon an, men wi, nan yon kominote, nan yon anviwònman, nan yon atmosfè kote moun ap fonksyone ansanm. Ògèy li kapab mete yon pakèt bagay anndan w ki li ka fè w Ou vin ap viv tankou yon moun ki antisosyal. Ògèy ka fè w vin yon moun ki antisosyal, yon moun ki pa renmen viv kot moun, yon moun ki panse ke ou pa ka kolabore avèk tout moun. Ògèy. Ògèy ap fè w konprann ke kote w ye a, se sèl ou menm ki ka la. Ògèy. Ògèy rive nan yon moman kote ke li rann asanble nou yo ap bwate, li rann legliz Kris lan bwatez, paske nos dirigeants, nos soi-disant leaders, ki panse ke yo au-dessus de tous les autres. Genyen des frères, genyen des sœurs ki kwè ke yo fin jwenn avèk Bondye e se sèlman yo menm ki kapab jwenn avèk Bondye. Ògèy lan Li fè ou kwè ke se sèl ou menm ki kretyen, se sèl ou menm k ap sèvi Bondye. Ògèy. Ògèy la, li la, li se yon viris, raple w ke ògèy se yon viris ki kapab detwi relasyon ou menm avèk Bondye. Lògèy se yon viris ki kapab detwi relasyon ou menm avèk yon frè w. Lògèy se yon viris ki kapab detwi relasyon ou menm avèk yon sè w. Ògèy la, ou kapab idantifye l fasil. Yn fwa ke ou wè ou nan chemen, ou pa pran konsèy nan men moun. Ou pa pran okenn konsèy nan men moun. L'orgueil est là, mon ami. L'orgueil est là. L'orgueil est là. Une fwa ke w rive nan yon moman kote ke se sèlman sa w fè ki bon, Se sèl ou menm ki gwo konseye, se sèl ou menm ki gran predikatè, se sèl ou menm ki gran evanjelis, se sèl ou menm ki gran pastè, ki gran bishòp. L'orgueil est là, mon bien-aimé. L'orgueil. Il est là, il est là et il est là pour détruire. Il est là pour détruire. L'orgueil est là pour détruire. L'esprit d'orgueil kapab fè w sòti vers le haut pou w plonje dans l'abîme. Mes chers amis, mes bien-aimés dans le Seigneur, nous devons être prudents. Nou dwe pridan. Nou dwe pridan. Voyons. Lè m ap di w fòk ou pridan, piga w panse ke se paske se frè Almando ki vle ba w konsèy pou w pridan. Voyons ce que dit la Bible. Voyons ce que dit la Bible. Voyons ce que dit la Bible. An nou gade nan Pwovèb 16, chapit, vèsè premye a 2. Pwovèb 16, vèsè premye a 2, li di, Lèzòm fè lide nan kè yo, men dènye mo a se Bondye, se nan men Bondye. Dènye mo a nan men Bondye. Lèzòm fè lide nan kè yo, men dènye mo a nan men Bondye. Vèsè 2, li di, Lèzòm mete nan lide yo tou sa yo fè bon. Men, Men, m di nou sa, raple ke apre chak men, chak fwa ou tande men oubyen mè, pawòl ki vin apre a, ou dwe fokis ou sou li. Ou dwe fokis ou sou li. Ala. Li di, men, pa bliye, se Bondye k ap jije sa ki nan kè yo. Lèzòm, nou kapab fè tout kalite ide. Nou kapab panse ke nou siperyè avèk yon lòt moun. Nou kapab panse ke ran sosyal nou pa pèmèt ke nou kotwaye yon tip de moun. Ran sosyal nou pa pèmèt ke nou anbrase jan de moun sa yo. Konprann? Men, an depi de tout jan nou kapab ap surestime tèt nou, an depi de tout jan nou kapab panse ke nou siperyè avèk yon lòt, raple ke se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Ou kapab panse ke w siperyè, men nan je pa Bondye, Bondye plase moun ou gade pi piti a nan yon pyedestal ki pli wo ke ou menm. Bondye plase moun ou panse k pa anyen an nan yon otè ki bokou pli elve ke ou menm. Lògèy ka fè w panse ou siperyè. Lògèy ka fè w panse ke o moun sa pa kanmarad ou. Lògèy ka fè w panse ke kominote sa ou pa dwe kolabore avè l. Ògèy ka fè w panse ke frè sa ou pa dwe mache avèk li, ou pa dwe fè sè sa konfyans, ou pa kanmarad sè sa, ou pa kanmarad frè sa. Men raple w ke se Dye ki genyen dènye mo yo. Se Bondye ki genyen kontwòl tout lòt bagay yo. Lòm ka pwopoze tout kalite plan, men les plans de Dieu sont toujours les meilleurs. Le plan de Dieu est meilleur pour ta vie, mon ami. Le plan de Dieu est meilleur pour ta vie. Dans le plan de Dieu, pa gen ògèy ladan l. Dans le plan de Dieu, pa gen jalouzi ladan l. Dans le plan de Dieu, pa genyen haute estime de soi ladan l. Pa genyen mwen pi bon ke lòt yo. Pa genyen mwen siperyè a lòt yo. Nan plan Bondye pou limanite, se ke nou tout nou dwe sove. Se plan sa Bondye gen pou nou. Se pou l sove nou tout kreyati li yo. E se pa nenpòt kreyati, kreyati espesyal ke mwen menm avèk ou ye a. Bondye vle ke nou tout sove. Men, malerezman, lògèy ki se yon zam ke ènmi an, le diable, itilize pou ravaje, pou detwi. Ebyen ògèy akoz ke anpil nan nou pa rive eritye lavi etènèl la. Mes chers amis dans le Seigneur, nou, mwen menm avèk ou, nou nan nesesite pou nou imilye nou devan Bondye. Nou nan nesesite pou nou imilye nou devan la puissance de Dieu. Nou nan nesesite pou nou mache dans l'humilité. Dans l'humilité. A raple ke la parole de Dieu dit, moun ki chwazi bese a, moun ki dakò e admèt desann li an, ebyen, Kris ap relve nou. Kris ap non sèlman relve nou, l ap plase nou nan yon lye kote ke lèzanj, lèzanj va onore nou. Zanj yo ap onore nou kote Kris va plase nou an, lè nou imilye nou. Lè nou desann nou, lè nou mete nou tou piti devan Bondye, l ap leve nou. Se youn nan rezon ki fè, mwen menm avèk ou, frè m ak sè mwen, nou gen pou devwa pou nou imilye nou devan Bondye. An nou sispann panse ke nou siperyè ozot. An nou sispann panse ke nou siperyè avèk frè nou an, avèk sè nou an. Nou pa siperyè de youn ke lòt. Nou pa siperyè youn lòt. Paske le but de Dieu, se ke nou kapab viv ansanm. Bi Bondye e volonte Bondye, se pou nou tout mache men nan men. Se pou nou tout mache dan linyon. Se pou nou tout viv dan linite. Menm jan Pitit la fè yon sèl avèk Papa a, menm jan Kris fè yon sèl avèk Papa a, menm jan Sentespri a fè yon sèl avèk Papa a, avèk Pitit la, nou menm, les frères, les sœurs en Christ, nou bezwen ini nou. Sa fè lèd pou nou wè, sa fè lèd pou wè yon frè ki prale nan yon lòt asanble, byen ke nou gen dwa pa mache nan menm asanble a, men sa pa fè de nou ke nou pa frè. Kisa sa fè nou youn salye lòt? Maten an, sa vini m a lide, paske pandan m prale nan asanble legliz kote m pèsevere, e m wè de byeneme, e men yo pa vrèman fè ka, yo pa vrèman fè ka de yon frè e de yon sè. Konprann? Yo pa fè ka de yon frè e de yon sè, tandiske n ap sèvi le menm mèt. Konprann? N ap sèvi le menm mèt. Yo pa fè ka non. Mes chers amis, nous devons nous unir. Nous devons nous unir. An nou pa kite ògèy ap fè ke nou panse nou diferan youn ou lòt. Puiske menm jan apot Pòl t ap di a legliz Korent lan, nan 1 Korentyen chapitre 6, e manje n ap manje chak jou a, li bon pou vant lan. Li bon pou vant lan. Se menm jan, si vant lan pa jwenn manje a, vant lan ap santi li vid. Se menm jan, si ou pa genyen je sa ou pap ka wè, kò a l ap sanse manke yon bagay. Se menm jan si narin sa yo nou genyen an, si nou pa genyen yo, kòman n ap fè respire nòmal? Kòman n ap fè respire byen? Se menm jan si nou pa gen de men sa yo, nou pap ka fonksyone jan nou ta sipoze fonksyone. Se menm jan si nou pa gen de pye sa yo, nou pap ka mache jan nou ta dwe mache. Se menm jan nou tout nan asanblaj ki fè kò sa a, se menm jan nou tout ansanm nou fè yon sèl nan Kris. Se youn nan rezon ke mwen menm avèk ou, mes frères et sœurs dans le Seigneur, nou bezwen ini nou. Nou bezwen mete lògèy de kote. Nou bezwen mete de kote lògèy. Nou bezwen mete de kote lògèy. Nou bezwen mete de kote lògèy. Mon ami frère, dezole wi nou pap ka pran w. E paske nou pral tèmine, nou pral tèmine, nou pap ka pran an envite. Dakò, Bondye beni w. Nou espere ke w konprann. Nou pa, nou pa, nou, nou, nou tout nou dwe ini nou. Nou dwe ini nou mes chers amis. Nou dwe ini nou dan le Senyè. Paske si nou ap sèvi yon sèl mèt, pa gen rezon pou youn, Pou nou wè youn nan wout, pou nou pa ka salye. Mwen menm se yon fyète pou mwen, chak Ayisyen m wè pou m ta salye. Pou m ta salye, pou m mande kòman yo ye. Men, gen anpil Ayisyen, kòmsi lè w salye yo, yo pa fè ka de ou. Yo pa fè ka de ou. E tandiske mwen menm, mwen menm, m pa ba nou manti. M son moun, m renmen wè lè konpatriyòt mwen ap avanse, lè n ap pwogrese ansanm. Konprann? Poukisa? Paske nou aple pou nou viv ansanm. Nou son sèl pèp. E piske nou son sèl pèp, nou aple pou nou viv ansanm, pou nou mache men nan lanmen. Nou aple pou nou mache men nan lanmen kot a kot. Se menm jan pou nou menm ki ap mache e k ap viv pou Kris. Nou nan nesesite sa a pou nou fè tout sa k depann de nou pou nou chase espri dògèy ki vle detwi nou. Espri dògèy la, li son zam, li son maladi kontajyez. Li son zam devastatris. Devastatè, mezanmi, mezanmi. M konprann. Tèm yo ap fè m pale yon fason tèt chaje, mezanmi. Ògèy lan li son zam ki la pou l detwi. E lenemi an li itilize l anpil sou nou menm k ap mache avèk Kris. Ènmi an itilize zam sa anpil pou l fè nou desann. Kòm ou kapab konprann yon sèvitè ki pase anpil mati, ki soufri anpil pou Bondye fè anpil gras avèk li, e tandiske lè Bondye fin rive nan yon nivo avèk li, ebyen lènmi an, li jwe, l jwe, l jwe, l jwe, l jwe, jiskaske l fini pa enfiltre ògèy pou l fè l retounen desann. Voilà pourquoi, mes chers frères et sœurs, nous devons prier. Nous devons prier. Nous devons prier contre cet esprit. L'esprit d'orgueil. Nou dwe priye kont espri sa a. Nou dwe priye kont lespri sa a pou l sispann ravaje lavi kretyèn, pou l sispann detwi relasyon. Paske espri dògèy la, m ap raple w ke li la pou l detwi. Frè Yvner, Bondye beni w wi sèvitè Bondye m nan. M salye w trè fò. Salye madanm nan. Salye mesye yo tou. E, mes bien-aimés, pou nou tèmine avèk ou, pou nou tèmine avèk emisyon jodi an, avèk ti rale sa nou t ap fè, sou tèm sa, sou sijè sa. Ògèy. Le virus qui détruit et qui ravage nos assemblées. Nous devons prier. Nous devons prier. Et nous devons continuer à demander à Dieu de nous remplir, de nous donner de l'humilité. Parce que Toutfwa nou pa enb, toutfwa nou pa imilye nou, toutfwa imedyatman ou santi ke ou kòmanse santi ou twò wo, rele anmwey devan Bondye, rele anmwey, di Bondye m antrave, vin delivre m anba espri ògèy sa. Ou dwe rele anmwey, ou dwe met de men nan tèt ou, m pa konn sa w ap fè, men lage kò w atè nan pye Bondye, pou w di Bondye ou antrave, men espri ògèy vle anpare w, vle pote w ale. Lògèy la mezanmi, li pa yon jwèt. E sesi, ògèy ap fè anpil moun pa rive kouwone. Se pa swè pa m non. Se pa swè m, se pa dezi kè pa m pou m ta wè swa mwen menm oubyen yon frè m pou ògèy ta koz nou pa sove. Non, se pa dezi kè m. Dezi kè m, se pou nou tout, nou tout, nou tout, nou tout, nou tout pou nou ta sove. Menm jan Kris vle pou nou tout sove. Se dezi kè pa m. Men, fòk nou konnen reyalite a tou, tout moun p ap sove. Tout moun p ap sove. Sa, son, pa gen a sòti de la, tout moun p ap sove. Men, se pa paske nou konnen tout moun p ap sove, pou mwen menm avèk ou, ki eklere par la parole de Dieu, la parole de Dieu ki se limyè e bousòl nou, li la pou l gide nou, pou l konseye nou lè nou nan lèrè. Depi w tande le Sentespri de Dye ap frape kè w, di w nan lèrè, lage kò w devan Bondye, plonje, mande Bondye gras pou Bondye retire w nan ògèy, nan èrè ke nou ye a. Nou swete ke la pawòl de Dye kapab yon bousòl pou lavi nou, pou frè nou yo, pou sè nou yo, pou nou chak ki te anba liy nan. Nou swete ke la pawòl de Dye kapab yon bousòl pou nou e ke li kapab eklere nou, li kapab oryante nou. E l kapab fè nou wè limyè Dye a, limyè Kris la, briye e reflete nan lavi nou. Ke nou kapab de vrè pòtè de la glwa de Dye. Ke nou menm, ke lavi nou kapab de vrè egzanp pou mond lan. Gen anpil nanm k ap soufri deyò a, men akoz de yon frè ke yo konnen ki pote non kretyen deja, akoz yon sè ke yo konnen ki pote non kretyen deja, yo di, jan de moun sa yo, yo p ap antre nan sèk yo. Yo p ap antre kote moun sa yo ye. Paske konpòteman w, aksyon w pa bay aksè au monde de venir à Christ. Lavi m, lavi w dwe yon miwa ki pou atire le monde vers Dieu. Lavi m, lavi w dwe yon miwa ki pou atire le monde à Christ. Lavi nou dwe son miwa ki pou reflete la gloire de Dieu. Voilà pourquoi mes bien-aimés dans le Seigneur, an nou pa ri lè nou wè yon frè nou, yon sè nou tonbe dans l'erreur. Men okontrè, prions! Prions Dieu! Prions Dieu et demandez-lui grâce pour ce frère, pour cette sœur. Nous devons prier les uns pour les autres. Nous devons prier les uns pour les autres, mes chers amis, mes bien-aimés dans le Seigneur. C'est un privilège pou frè ou, pou frè ou, pou zanmi ou, pou konpatriyòt ou, te avèk ou jodi a ankò yon fwa. Nou pral priye le Senyè jis avan ke nou tèmine e konkli avèk emisyon an. Men nou beni non Bondye ki ba nou opòtinite pou nou te kapab ansanm avèk ou. E n ap raple w ou menm ki te anba live lan ki poko abòne avèk nou, abòne, ou kapab fè sa kounye a. Ou kapab fè sa kounye a. Ou menm ki poko fè pati de fanmi sa, n ap envite w rejwenn nou. Ou kapab, nou gen yon chanèl YouTube ki apèn debite. E n ap di w ke se yon chanèl ki poko gen konteni pwofesyonèl sou li, vrèman, paske ti konteni nou gen sou li yo, se avèk telefòn, se avèk telefòn nou grava, se emisyon nou fè deja sou TikTok oubyen sou Facebook ke nou mete sou li. E n ap travay pou nou wè kòman nou kapab pote amelyorasyon nan tip de konteni nou pral mete sou chanèl YouTube lan. Men n ap envite ou menm ki poko abone avèk nou, ou kapab rann nou sèvis la, antre sou nan menm pwofil TikTok nou an, w ap wè link paj YouTube lan, w ap kapab abone avèk nou e nou kwè ke le Senyè p ap manke beni w, sa p ap koute w anyen, sèlman ou kapab abone avèk nou, ou p ap peye pou sa e sesi e se frè, se sè, se konpatriyòt, Se nou youn ki pou sipòte lòt, se nou youn ki pou ede lòt a grandi, pou ede lòt avanse. E menm jan mwen menm, mwen abòne avèk anpil etranje, se menm jan tou m renmen abòne anvi avèk anpil Ayisyen, avèk konpatriyòt mwen yo ki ap fè travay pozitif, k ap avanse, k ap ede kominote nou an solidifye pou nou kapab grandi ansanm, pou n kontinye, pou n kontinye montre e make mond lan ke nou se pa sèlman moun ki la pou fè mechanste, nou pa sèlman nasyon oubyen pèp ki la ki ka fè sa k mal, men nou konn sa k rele fè bon bagay, nou konn sa k rele inite, nou konn sa k rele viv an fanmi, viv ansanm e youn kapab sipòte lòt pou nou kapab grandi e solidifye kominote nou yo ansanm pou nou kapab mache vers la réussite et le succès. Bondye beni w, deja nou ap di w ankò mèsi, ou menm ki t ap pataje, ki t ap like nan TikTok lan, ou menm ki te sou Facebook, sou YouTube lan ansanm avèk nou. Nou salye, m salye madanm mwen ki te sou YouTube la avèk mwen la, frè Adrien, nou salye yo, ki ansanm avèk nou nan kay lan. Nou di Bondye mèsi pou chak byeneme ki te konekte ansanm avèk nou nan TikTok la. Ke le Senyè pa sispann beni w, beni fanmi w, beni anviwònman w, beni antouraj ou, beni w nan tout sa w ap antreprann e fè nan lavi. Ke Bondye kapab gade w, ke Bondye kapab kouvri w. Nou pral priye le Senyè, nou pral remèt Bondye sware sa e n ap dedye l semèn sa e ke l kapab pran le plen kontwol de lavi nou, de fanmi yo, de peyi nou e de peyi kote nou ap viv a leksteryè de peyi nou yo. De peyi nou Ayiti cheri ki ap pase yon moman deprèv, yon moman de kriz, men Dieu est au contrôle. Dieu est au contrôle. Bani lògèy. Bani lògèy et attachons-nous à l'humilité. Bani lògèy et attachons-nous à l'humilité. Amen. Gloire à Jésus. Tendre Père, dans le nom précieux de Jésus-Christ, encore une fois, nou onore prezans ou Senyè, nou aklame w, nou di w mèsi pou favè w. Mèsi pou lanmou w nan lavi nou, Senyè. Mèsi paske w se Bondye. Mèsi paske w se Bondye. E mèsi paske w se Bondye ki te fè nou, ki te kreye nou, ki te fòme nou. E ou te envesti lavi nan nou, Senyè. Ou te envesti lavi nan nou. Nou di w mèsi enfiniman paske ou te aksepte apre ke nou te fin peche kont ou, apre ke nou te fin dezobeyi w, apre ke nou te fin ale lwen ou, Bondye, ou te fè yon plan de redanmsyon pou nou, e jounen jodi an nou ka, nou gen aksè ankò yon fwa pou nou nan prezans ou. Nou gen aksè ankò yon fwa pou nou apwoche du trône de la grâce. Pè, nou di w mèsi pou lavi nou. Mèsi pou lavi madanm mwen. Mèsi pou lavi pitit mwen, Senyè. Mèsi pou lavi frè Adrien. Mèsi pou lavi frè m Yvner. Mèsi pou lavi madanm li, pou fanmi l, Senyè. Mèsi pou lavi chak frè ak sè nou yo ki te konekte avèk nou anba live YouTube lan, anba live TikTok lan. Bondye, nou di w mèsi pou byeneme nou yo. Nou di w mèsi pou chak konpatriyòt nou yo ki te avèk nou anba liy sa jodi an. E mèsi Senyè Dye paske ou se Bondye nou e w ap renye pou tout letènite. Nou glorifye non w Senyè, nou onore w. Nou ba w louwanj, adorasyon ou menm sèl ki merite. Ou menm ki pap janm chanje, ou gen tout pouvwa, ou fè sa w vle, lè w vle e jan w vle Senyè. Ou pa pran konsèy nan men moun. Ou se Bondye ki fè sa w vle, lè w vle e jan w vle. Pè, nou di w mèsi enfiniman pou konpasyon ak mizèrikòd ou. Mèsi Senyè Jezi paske, o, nan labou kote nou t ap neye a, ou te fè ka de nou, ou t al rachte nou dan le peche kote nou t ap neye, e ou mete nou pami moun ki sove, e ou ban nou esperans lavi etènèl. Nou di w mèsi pou gras sa, Senyè. Mèsi enfiniman pou chak frè nou yo, pou chak sè nou yo ki te konekte avèk nou. Mèsi, Senyè Dye, pou chak byeneme nou yo ki ann Ayiti, pou chak byeneme nou yo ki nan Etazini, ki nan Chili ansanm avèk nou. Seigneur, ki o Kanada, ki, Seigneur Dieu, an Repiblik Dominiken, ki, Seigneur Dieu, eparpiye partou e ayè dan le mond. Pè, n ap mande w yon rega favorab pou chak pitit ou. Yon rega favorab, Seigneur Dieu, pou chak pitit ou ki kwè nan ou, ki ap mache avèk ou, Seigneur. N ap mande w tanpri, solidifye lafwa nou nan ou. Solidifye lafwa nou nan ou. Tanpri, padone nou chak fwa nou fè sa k pa nan volonte w. Padone nou, Bondye, pou chak fwa nou dezobeyi w. Bondye, nou mande w padon e nou mande w gras. Gen pitye pou nou. Bondye, tanpri, chak fwa ou ta wè ògèy ta vle pote nou ale, n ap mande w tanpri, Senyè Dye, antrene nou, maspinen nou, Senyè, foule nou pou retire tout tach ògèy, tout tach peche ki ta anndan nou, Bondye. Tanpri, Bondye, ban nou espwa pou nou kapab kontinye fokis sou ou, pou nou kontinye fè w konfyans, paske se nan ou ki gen lavi, se nan ou ke nou kapab jwenn lapè, e se ou menm ki sous lavi a, Bondye. Menm jan emisyon an pote non yon ti gout dlo ki ka sove lavi, ke nou jwenn, Senyè Dye, atravè pasaj sa ke nou te jwenn nan Jan chapitre 4, kote rankont ou te fè avèk fanm samaritèn nan ki te chanbade lavi l, ki te transfòme lavi l, ki te restore lavi l, ebyen Pè, nou glorifye non w, paske non sèlman w ap ramoli nou, w ap modle lavi nou e w ap mete nou nan fòm ki apwopriye pou nou sèvi w byen an, pou nou fè w plezi a, Pè. N ap mande w tanpri, Bondye, demere nan nou, viv nan nou, netwaye nou, Senyè Dye, pirifye kè nou. Pa kite, Senyè Dye, pou nou ap pale sou lafòm, men ke lavi nou antyèman kapab eksprime e temwanye ki Bondye w ye, Senyè. Bondye gran, Bondye kreyatè a, Bondye ki vivan e k ap renye pou tout tan. Ke lavi nou, Senyè Dye, kapab yon miwa ki reflete laglwa w. Ke lavi nou kapab yon miwa ki reflete laglwa w, Senyè, e ke non w kapab glorifye, egzalte, onore, salmodye nan lavi nou pou tout tan e pou tout tan. Senyè, nou konsakre lavi nou ba ou. Mwen remèt ou tout lavi m. Mwen remèt lavi madanm mwen ba ou. Mwen remèt lavi pitit mwen, Senyè Dye. Mwen remèt lavi Sè Darcy nan men ou. Lavi sèvitè w, Johan Abraham, Senyè Dye, ki nan wout, Bondye, n ap mande w tanpri, pwoteje l kote l ye a, Bondye. Kache l, antoure l, blende l avèk pwisans ou. Ranpli l, Senyè, avèk onksyon, avèk lespri de la sajès, e ke pwisans ou kapab repann nan lavi sèvitè w la, Bondye. Tanpri, beni l, Senyè Dye. Beni madanm mwen. Beni, Senyè Dye, frè Adrien. Beni frè ak sè mwen yo, Senyè Dye. Beni pastè nou yo, pastè Vi, pastè Eglezil. Senyè Bondye, beni chak frè ak sè nou yo, frè Willy ki te avèk nou anba liy nan sou TikTok. Ke Bondye ou kapab beni sèvitè ou, beni madanm li. O Senyè, ou konn nesesite yo, ou konn sousi yo, ou konn bezwen yo, Pè. Subvenir a bezwen yo, Senyè, kòmè va nan men ou, Senyè Bondye. Pitit li yo, Bondye, yo nan men ou. Senyè Dye, frè m Frantz nan men ou. Frè Luckson nan men ou, Jezi. Ou konnen bezwen yo, ou konn nesesite legliz inivèsèl òganize de Jezikri. Tanpri, Bondye, subvenir a bezwen nou yo. Etènèl, ou konn nesesite peyi Ayiti. Ou konn nesesite, Senyè Dye, peyi Chili. Ou konn nesesite, Senyè Dye, Etazini, ou konn nesesite Kanada, ou konn nesesite Lafrans, Repiblik Dominiken, Senyè Dye, ou konn nesesite chak kote ki gen yon moun k ap viv sou bout tè sa, ou konn nesesite yo, Senyè. N ap mande w tanpri, repann gras ou, Senyè Dye, jete yon rega favorab sou lemonn antye, espesyalman peyi mwen Ayiti, espesyalman peyi m Ayiti, Senyè, espesyalman sou pèp ayisyen an. Jete yon rega favorab, Bondye, sou konpatriyòt mwen yo. Jete yon rega favorab sou frè ak sè m yo. Jete yon rega favorab sou fanmi Sirius, Senyè Dye. Jete yon rega favorab sou chak fanmi, Senyè Dye, ki nan nesesite yon vizit, yon touche, yon pawòl, yon konsèy, yon ankourajman, Senyè. O, jete yon rega favorab, Senyè Dye, sou chak fwaye yo, Senyè. E ke non w va glorifye, Senyè Dye, an retou. Pè, nou onore w, nou salmodye w. E nou di w mèsi, Senyè Dye, paske w te la avèk nou e paske w ap toujou la pou nou, paske w te fè nou pwomès sa, ou p ap janm lage nou ni abandone nou nan mond sa sèl. Paske, Senyè Dye, nou gon ènmi ki p ap dòmi, l ap travay jou e nwi, Senyè Dye, jou e nwi l ap travay pou l kapab devaste, detwi, ravaje, pote ale, men nou konnen nou kache anba wok sekilè lan, nou kache anndan w Jezi, e nou gen tout pwoteksyon yo Senyè. Nou di w mèsi. Mèsi pou fanmi nou yo. Mèsi pou frè ak sè nou yo. Rete avèk nou Senyè. O non de Jezikri nou priye w, ki merite tout glwa, tout onè e tout merit. O syèkle dè syèkle ap viv. Amèn e amèn. Ankò yon fwa, mes chers amis, nou salye w e nou di w ankò mèsi paske w te avèk nou. Frè Yvnè, Bondye beni w, sèvitè Bondye m nan. Ke favè, ke gras Bondye rete demere sou lavi nou. Ke pwisans Sentespri Bondye a kontinye kache nou. Ke gras Bondye, ke lanmou Sentespri a kapab ankre nan nou e ke lapè de Dye kapab sipase nou, ke prezans Bondye rete demere avèk nou. Tchaw tchaw, se te avèk ou frè Almando pou yon lòt emisyon, yon ti gout dlo ki ka sove lavi. Tchaw tchaw, hasta luego, pase bòn nwi e bòn semèn dans le Seigneur. Bondye beni w.